Oh! Talè! Sa m wè e pa sa. Se pa youn nan nèg sa yo ki bat mwen maten an? Talè m ap tounen avè l la. Ou mèt tounen avè l la papa. Oh! Sa k pase menm? Maten an kenbe m menm pandan m ap ba nou enfòmasyon, m di konsa kounya m pral pran baton. Kounya nan aprèmidi m vin kwaze avè w, sa k pase la menm mesye? Eh men! Sa k pase frè? M ap pale avè w w pa vle reponn, sa k pase menm? M pral m di granpapa w oubyen grann ou te gentan gen sèkèy frè, mèt tou wè bay sèkèy ou frè, paske Ebyen, tòg vrèman vre men. Lè m pa kòmanse fout ou de Pou sa menm w ap vin manyen m. Ebyen mwen li ye frè. Ou pa manje bwa la nèg, voye jokèt deyò la pou. Oh! Bòs mwen yo, sa k pase? Ah monchè, pa manyen, ah oh! Ban mwen. W ap bat mwen ankò menm. Yo vin ti pran krake figi w la wi frè. Kou lè w fin eleman, men kenbe sa nan figi w. Sa fè de kal.